Salut et bienvenue nan nouvo videyo sa. Nan videyo sa, mwen pral montre w kijan pou kapab travay yon videyo nan ekran divize. Sa vle di, an espanyòl ki se pantalla dividida, oubyen an anglè ki se split screen. Ok, se sa mwen pral anseye w jodi a nan videyo sa. Pou n kapab fè sa nan Filmora, nou prale kote ki di, ann sipozan ke nou deja enpòte tout videyo ke n ap bezwen pou n travay yo nan pwogram Filmora. Kounye a kote nou prale, n ap jis ale nan, ok, w ap wè transiciones, efecto, kounye a yo ba nou yon ti flèch la. N ap jis klike sou ti flèch la. Ok, mwen klike sou li la, li ban m de opsyon. Li ban m elementos, li ban m pantalla dividida. Kote m ap klike, m ap klike sou pantalla dividida. Lè m klike sou pantalla dividida, li ban m plizyè opsyon la. Ok, li ban m opsyon kote m kapab mete de videyo, oubyen yon lòt opsyon kote m kapab mete de videyo tou, ni sa a tou. Li ban m plizyè opsyon. Ok, mwen ka chwazi yo la, men li ban m pou 3, jiska 6 videyo. Ok, sa vle di mwen ka jis mete 6 videyo ansanm si ke mwen ta vle fè l. Men sa m ap pran se premye a. Se premye a kote ki di pantalla dividida 1. Ok, mwen pran l, mwen rale l, mwen mete l sou timeline. Ok, m ap mete l anba la pito, se byen. La a, kisa m ap fè? Li deja sou timeline, pa vre? Kounye a m ap pran nan pwent sa la, ok, m ap pran nan pwent sa, m ap rale l pou m ka fè l dire plis. Kounye a, kisa m ap fè pou m ka ajoute videyo yo ladan l? Kounye a, n ap wè de ekran gentan parèt nan pa m nan la. M ap bay douklik sou li. Lè m bay douklik la, w ap wè anyen poko fèt toujou, men lè m klike sou kote ki di 1 an la, mwen klike sou li, w ap wè li ban m plizyè opsyon. Men m ap chwazi, ok, mwen bay douklik sou li. M ap chwazi kote ki di, ok, ti sa la, ok, mwen klike sou li. Lè m klike sou li, li voye m la, nan espas sa. Se nan espas sa mwen pral kapab nòmalman ajoute videyo m yo. Kounye a, ann sipozan ke mwen vle ajoute yonn nan videyo sa yo ki la. Ann di ke videyo sa mwen vle ajoute l nan premye, nan sa ki make 1 an. M ap jis pran l, mwen rale l, mwen lage l. Ok. Kisa m fè? Mwen jis pran l, mwen rale l, mwen lage l. E lòt videyo m ap ajoute nan pati 2 a la, m ap jis pran videyo sa, m ap rale l pou m ka mete l. Mwen rale l, epi mwen mete l. Ok? Mwen jis rale, epi mwen lage l. La w ap wè videyo a parèt. La, li ban m plizyè opsyon kote m kapab ranje videyo m nan pi byen. Ann bay douklik sou videyo, premye videyo a. Mwen bay douklik sou li. Epi m ap rale l. M ap rale l ale nan bò dwat la. Ok? Mwen rale l ale nan bò dwat la la, w ap wè, m ap aranje videyo a pi byen toujou. Ok, si m pran videyo sa ankò, mwen bay douklik sou li, mwen bay douklik sou li e m ap rale l nan bò goch la. Ok, sa vle di m ap santre videyo a. La, m panse videyo a nòmalman, li soti byen. Ok, m panse la li soti byen. Kisa m ap fè? M ap jis klike kote ki di ok la. Men si mwen vle, mwen ka retire, oswa mwen ka retire nan zoom nan. Wè, mwen retire nan zoom nan la, mwen mete l konsa. Wè, mwen ka kite videyo a konsa. Ann di ke mwen ta vle kite l konsa. Epi si m vle fè sa tou, mwen jis pran epi mwen retire nan zoom nan la. Wè, si m vle mwen ogmante l. Men m panse jan l ye a, li bon konsa. Ok. Si m vle tou retire, si m vle fè videyo a silans, ok, si m vle retire son ki nan videyo a, m ap jis klike sou sa. Ok, mwen m ap kite l konsa. Ok. La gen plizyè opsyon ankò ke mwen ka ranje. Ann di kote ki di videyo a. Ok, mwen ka jis vire videyo a tèt anba. Kote ki di, ann di ke m seleksyone premye videyo a. Kote ki di girar, ok, kote ki di transformar, mwen klike sou li. Epi kote ki di girar, m ap jis vire videyo a. Ou wè, la videyo a ap vire tèt anba. Kisa m ka fè ankò la? Mwen ka jis al nan color pou m ka fè koreksyon koulè. Mwen ka jis ajoute animasyon tou. Ok, mwen ka jis ajoute animasyon, ann di, wè. Wè kòman videyo a antre. Sa vle di, mwen ka fè anpil bagay la. Lè m fin fè tout sa m ap fè yo, m ap jis klike OK. Ok, la, mwen klike OK. Sa vle di, nòmalman, de videyo yo menm, yo deja, wè, yo deja parèt. Si m ta vle ajoute 3 videyo, m ap fè menm bagay la. M ap siprime sa. M ap jis ale nan pantalla dividida. Ok, epi mwen pral seleksyone youn ki gen 3 videyo ladan. Ok, mwen pran sa. Epi mwen ap fè l dire plis. Epi mwen bay douklik sou li. Mwen klike sou premye a. Mwen bay douklik sou 1 sa. Epi la, mwen klike sou sa, sou senbòl sa. La, li ban m kote pou m ka ajoute videyo. Mwen pran premye videyo a, mwen lage l la. Mwen pran dezyèm videyo a, mwen rale l, mwen mete l nan mitan sa, nan 2 a. E mwen pran twazyèm videyo a, mwen pran l, mwen rale l, mwen mete l nan twazyèm espas la. Ok, sa vle di toule 3 videyo yo nòmalman deja, wè. Sa vle di, toule 3 videyo yo deja, yo menm yo deja sou timeline nan. La, si m ta vle fè l pou 4, menm bagay la m ap fè ankò. Ok, sa vle di mwen jis al seleksyone pantalla dividida ke mwen vle jis ajoute a, epi mwen jis rale videyo yo, mwen lage yo nan espas la. Ok, se trè fasil sa. Men kounye a, ann di ke si m ta vle travay yon videyo nan lòt sans, ok? Ann di ke mwen gen yon moun k ap bay yon nouvèl, ok? Mwen gen yon moun k ap bay yon nouvèl, jis moun nan li menm li vle moutre plizyè videyo. Pa egzanp, kote l ap pale a, li vle moutre vizaj li, epi de videyo l ap bay nouvèl la, li vle moutre videyo sa a tou, ok? Kisa m ap fè? M ap jis siprime sa la, kote k di, ok, m ap jis ajoute nòmalman sa, ok? Kote moun sa yo chita la, m ap jis ajoute l. Ok, m ap chwazi sa. Nòmalman, sa ann di m ap chwazi l kòm moun k ap bay nouvèl la. Ok, m ap chwazi l kòm moun k ap bay nouvèl la. Epi, gon lòt videyo m pral ajoute ki se nouvèl la. Ok, m ap pran lòt videyo ki gen nouvèl la ladan l, m ap ajoute l anlè. Ok, nan kapa ki anlè videyo mwen sot ajoute a. La kisa m ap fè? W ap wè lè m fin ajoute videyo a nòmalman, mwen pa wè videyo ki anba. Se konsa Filmora fonksyone. Se konsa Photoshop, Adobe, tout pwogram, pifò pwogram yo se konsa yo fonksyone. Sa vle di, yo fonksyone por capa, yo rele sa an espanyòl. Ok, sa vle di, sa ki anlè a, se li menm k ap wè, se li menm k ap bare, ok, sa ki anba. Kisa m ap fè? M ap jis bay doub klik sou videyo a. La w ap wè videyo a seleksyone. Kounye a, m ap pral pran nan ti pwent sa la, ok, nan kwen sa la, nan ekstremite a, w ap wè. M ap jis fè l nòmalman pi piti. Si m vle tou, si m vle tou, mwen ka jis bay doub klik sou videyo a. Epi m ale nan kote ki di transformar. Epi kote ki di escala a, w ap wè, wè, m ap bay li la. Epi ann di ke mwen vle kite l la. Ok, mwen vle kite l konsa. La kisa m ap fè? M ap jis pran, mwen rale l, mwen mete l la. Ok, m ap mete l nan kwen an la. W ap wè, mwen jis pran, mwen bay doub klik sou li, epi mwen rale l, epi m ap ranje l jan m vle mete l la. Ann di ke mwen vle mete l konsa. Ok. Kounye a, kisa m manke la? Mwen jis manke tit nouvèl la. Ok, pa egzanp, se yon nouvèl m ap bay, jis mwen vle mete nòmalman yon tit pou nouvèl la. La sa m ap fè, m ap jis ale nan kote ki di títulos, epi m ap chwazi yon tit pou m kapab mete. Ou konprann? M ap chwazi yon tèks. Mwen pran premye tèks la m jwenn nan la, ok, mwen pran l, mwen rale l, mwen mete l sou timeline nan. Ok, mwen mete l anlè l. La kisa m ap fè, m ap jis rale l, m ap mete l anba. Ok, m ap mete l anba la, epi m ap chanje tèks la ki ladan l. Ann di ke mwen vle mete. La kisa m pral fè, w ap wè tit mwen mete a li pa tèlman, moun yo p ap wè l byen, ok, paske nòmalman rad moun yo gen blan ladan l, epi videyo a li menm li gen lòt bagay ki blan ladan l. Kisa m pral fè, jis mwen pral pran yon fon mwen ajoute anlè, oswa anba tèks mwen an. Jis ale nan kote ki di medios, epi colores de muestra, mwen jis klike sou li. Epi m ap ajoute yon koulè jòn, koulè jòn sa a, mwen jis ajoute l anlè a la. Ok, w ap wè koulè a li menm li pran tout espas la nèt. Ok, paske se konsa kapa yo fonksyone. M ap jis ranje l nan zòn sa, m ap rale l anlè a la, m ap fè l, m ap ranje l nan fason m bezwen l. Ok, ann di ke mwen vle kite l konsa. Men jan w ap wè a la, koulè a li menm li bare tèks mwen an. Se nòmal paske li anlè tèks la. E kisa m ap fè pou m ka jis nòmalman fè koulè a pase anba, ok, koulè ke m sot ajoute a. M ap jis vin nan zòn sa la, epi w ap wè yon ti men ki parèt, ok. Ti men ki parèt la, m ap jis bay doub klik sou li. M ap jis bay doub klik, epi mwen rale l, mwen mete l anba, ok. Lè m wè l parèt anba la, jis m ap kite l la. Ok, mwen rale l, epi mwen kite l anba la. Ok, w ap wè nòmalman, koulè a li menm li pase anba. Kisa m fè? Mwen jis chanje e kapa yo, ok, mwen jis chanje yo plas. Ok, nòmalman, blan avèk jòn se pa yon bagay ki tèlman wè byen, m ap jis chanje koulè a an nwa. Mwen bay doub klik sou tèks la, m ale nan kote ki di color de texto, epi m ap chwazi yon koulè nwa. Ok, men nwa a, mwen chwazi l, aceptar. Ok, w ap wè l parèt pi byen. Kisa m ka fè ankò la? Mwen ka jis chanje font lan. Bay doub klik sou tèks la ankò. Ok, mwen bay doub klik sou tèks la. Mwen prale kote ki di Fuentes, kote ki di Arial, Unicode. Mwen klike sou li, m ap chwazi yon lòt font. Ok. Ok, sa a pa mal. Mwen jis klike sou sa a, epi mwen kite l. Ok, m ap ranje tèks sa la a toujou. Ban m wè, ban m wè, m ap rale l anlè. Ok. La m panse ke nòmalman, li parèt pi byen toujou. Ok, lòt bagay mwen ka ajoute, ann di ke, nan arebò videyo sa la, ok, nan arebò videyo a, jis li manke parèt byen. Pou m ka fè l parèt, pou m ka fè l parèt pi byen, m ap jis ale nan Efecto. Epi m ap chèche yon efè ki rele bolde anlè a la. Li rele bolde. Epi, li ban m plizyè opsyon pou bolde a. Premye opsyon li ban mwen se sa la. Ok, se sa ki di superposición. M ap pran l, m ap mete l nòmalman nan videyo sa, ok. Se pa nan videyo moun k ap pale a non, se nan videyo nouvèl la. Ok, se nan videyo sa. M ap pran l, mwen rale l, e mwen mete l sou li dirèkteman. Ok, la nòmalman w ap wè li ajoute yon bò, yon bòdi, yo rele sa an fransè, oubyen bolde an espanyòl, li ajoute yon bolde nan videyo m nan. Ok, kounye a si m pa renmen sa, m ap jis Kontwòl Z pou m tounen, epi m ap jis ajoute sa ki di bolde a, ok, sa ki anlè a ki di bolde a, mwen pran l, mwen rale l, epi mwen mete l sou videyo m nan dirèkteman. Ok, nòmalman w ap wè la, li ajoute yon bolde nan videyo m nan. Mwen ka chanje koulè bolde a la, m ap jis bay doub klik sou videyo a, epi mwen prale nan kote ki di efecto, epi la li ban m bolde, ok, li ban m bolde, m ap jis klike kote ki di color de comienzo, epi ann di ke mwen vle mete color de comienzo koulè jaune, ok, mwen vle mete l jaune, epi mwen chwazi jaune nan, epi mwen klike aceptar. Epi li ban m color fin, m ap jis klike sou li, epi m ap mete color fin nan koulè nwa, ok. Oubyen tou mwen ka mete l, ban m wè, mwen ka mete l koulè wouj, mwen chwazi wouj la epi aceptar. La nòmalman w ap wè videyo m nan li menm, nan bolde yo li mete koulè ke mwen sot chwazi yo ladan. Ok, se konsa nòmalman w ap ka fè l. Men kounye a, si moun nan li menm li gen yon logo li vle ajoute nan videyo l la. Ok, ann di ke moun nan li menm li gen logo l ke l ta vle ajoute nan videyo a. Kisa m ap fè? Mwen prale nan kote logo m nan ye a, jis, m ap jis enpòte l, rale l, mete l nan Filmora. Ok, la, pandan l nan Filmora, kisa m ap fè? Ann di ke se logo m nan sa. Ok, m ap jis chwazi, nòmalman logo m nan, mwen rale l. Ok, mwen rale l, mwen mete l anlè. Nòmalman, videyo m nan, ok, se anlè pou l toujou ye. W ap wè lè m rale logo a la, mwen mete l, w ap wè li parèt trè gwo. M ap jis pran nan pwent anlè a la, ok, nan pwent lan, epi mwen fè l parèt pi piti, epi m ap rale l, m ap mete l anlè a la. Ok, m ap rale l, m ap mete l anlè a la, ok, m ap fè l pi gwo. Ok, la. Ann di ke se la mwen mete logo m nan. Logo m nan li menm li pa gen mouvman ladan l. Si m ta vle ajoute yon ti mouvman, yon ti animasyon, m ap bay de klik sou li, epi m ap prale nan animasyon. Lè m rive nan animasyon lan, m ap chwazi sa ki di pausar. W ap wè. Ok. Lè logo an antre, w ap wè, li ajoute yon ti animasyon. Si m vle tou, mwen ka ajoute sa. Ok, deslizar. Oubyen tou jis mwen kab ajoute animasyon. Jan logo m nan ye a, mwen jis ajoute, mwen jis vle ajoute yon transisyon nan logo a sèlman. M pa vle ajoute animasyon. Konprann? Mwen jis vle ajoute yon transisyon. M ap jis rale sa la. Epi mwen mete transisyon. W ap wè lè logo a ap antre, nòmalman l ap antre avèk transisyon. Ok? Gen diferans ant transisyon e animasyon. Ok, m ap klike sou videyo a pou m ka gade pou m wè. W ap wè nòmalman, logo a li menm li fè yon ti animasyon, ok. Kounye a, si m ta vle pou logo a dire plis toujou, pa egzanp, w ap wè la, m ap gade la toujou, m ap gade, m ap gade, boum, logo a ale. Sa vle di, li pa dire tout videyo a. Si m ta vle pou l dire tout videyo a, m ap jis klike sou li pou m seleksyone l. Lè m fin seleksyone l, m ap jis rale l nan bò sa, w ap wè. Lè m mete mouse mwen an sou nan kote logo a fini an, w ap wè, li ban m yon ti senbòl la. Ok, li ban m yon ti senbòl. Lè l ban m ti senbòl sa, wè, lè m mete mouse la la, li ban m ti senbòl la. Lè l ban m ti senbòl sa, m ap jis bay dou klik sou li, epi m ap rale l, ok, m ap rale l. Lè mwen ka fè logo a dire kantite tan ke mwen vle a, ok. Mwen ka jis fè l dire plis ke videyo a, mwen ka fè l dire menm kantite a videyo a, aprè la. Li dire menm kantite a videyo. Si m ta vle tou, mwen ka jis rale l nòmalman plis pou m fè l dire plis ke videyo a. w ap wè, imedyatman videyo a fini, si m ta eseye gade la pou wè, w ap wè, videyo a fini, nòmalman logo a li menm li rete. Si m ta vle fè l dire menm kantite a videyo a, m ap jis kite l konsa, ok, m ap jis rale l, mwen mete l la, w ap wè, imedyatman mwen mete l la, li jis ale, nòmalman, l ap dire menm kantite a videyo a. Kounye a, si m ta vle pou logo m nan, lè videyo a fini, ok, lè videyo a fini, pou logo a ta fè yon ti animasyon. Ok, lè l ap soti a, menm jan m te fè lè logo a ap antre a. Lè l ap soti a, mwen vle pou l anime tou. M ap jis ajoute yon transisyon ankò. M ap jis rale menm transisyon ke m te mete talè a. M ap fè l dire mwens. Epi la, si m ta play pou wè, w ap wè, logo a li menm, li fè mouvman nòmalman. Ok, ann si n ap swiv tèks mwen la, nòmalman, tèks la pa gen okenn mouvman ladan l. Si m ta vle ajoute yon mouvman, trè fasil. Ou konprann? Jis mwen ka jis bay doub klik sou tèks la. Epi m ale nan animasyon. Ok, ann di ke mwen vle ajoute sa. Kounye a, si m pa vle ajoute animasyon sa, mwen ka jis ajoute nòmalman yon transisyon. Ok, mwen jis rale transisyon an, mwen mete l sou tèks la. Ok, mwen mete l sou tèks la, mwen seleksyone transisyon pou m ka fè l dire mwens. Mwen rale l la, mwen kite l la. Ok, la si m ta play pou wè, w ap wè. W ap wè tèks la antre nòmalman avèk animasyon. Sa vle di, se konsa nòmalman ou kapab travay tip de videyo sa yo nan Filmora. Si m ta vle la, mwen ka fè sa a dire plis, ok, mwen ka fè l, oswa mwen ka grandi l plis, mwen ka grandi l jan m vle a. Sèlman m ap rale l nan ti pwent la, ok, nan yonn nan pwent sa yo, nan yonn nan 4 pwent sa yo, paske videyo a li menm li gen 4 pwent. Mwen ka rale l nan yonn nan 4 pwent sa yo, men mwen pa ka rale l nan sa. Si m rale l nan sa, w ap wè videyo a ap defòme, ok. Jis m ap jis rale l nan yonn nan 4 pwen sa yo. Ebyen, se te tout sa mwen te pote pou ou nan videyo sa. Pa bliye abone w a chanèl la, like videyo sa, epi nòmalman n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. Tchaw!